Je dis assez paske nou pa gen yon otorite k pale pou pèp ankò. Nou oblije di ase paske nou pa gen yon moun ki pale pou nou ankò. Nou soufri, nou rete avèk doulè nou, pa gen yon otorite ki pale pou pèp ankò. Pèp, se chita mouri nan ma labou, se chita pou soufri avèk maladi w. Pa gen yon grenn lopital ki fèt, pa gen anyen ki fèt, yo kraze Asterid Ayiti, yo kraze Asko, yo koz nou nan soufrans. Menm diri Latibonit, yo lage rat ki pou manje l. Kafe nou pèdi, yo lage skolit ki pou devore l. Yo kraze mazonbèl nou, yo koz kilti nou nan mizè, yo koz kilti nou pèdi, yo koz n ap soufri jis kounye a nou oblije janbe Repiblik Dominikèn. Nou oblije chache anba bwa avèk anba pikan, anba fil fè pou n leve, pou n pase, pou n al chache yon lavi miyò. Yo koz bagay yo vin di pou Ayisyen. Men gon lè k gen pou rive, fò Letènèl di sètase. M konnen nou pran pòz yo se zanmi nou, poutan se pa vre. La Repiblik Dominikèn ap fè depòtasyon maten, midi e swa, ap imilye Ayisyen k ap viv lakay yo. Men, m panse li lè li tan pou Ayisyen mete tèt ansanm pou nou di ase. An nou mete tèt ansanm pou nou wè si n a fè Ayiti tounen yon lòt Ayiti, yon lòt devlopman, pou nou pa sispann mouri pa pakèt, pa bann anba pon Tezas, pou nou al chache lavi miyò, poutan se mizè n al chache. Poutan pa gen otorite ki di ase, pa gen prezidan ki pale pou di ase, yon senatè p ap di ase, men depi yo bezwen fin fè milyon, yo toujou di yo pral ede Ayiti, yo pral ede pèp, yo pral pale pou pèp anndan lachanm. Men poutan, se pa pale al pale pou pèp, se kraze al kraze pèp, al fwape pèp, al peze kou pèp, al chache kòman pou dwàn yo ba yo kòb ak nan pòch yo. Men nou menm n ap soufri. M ka konprann nou gen kouraj pou nou travay, men pa gen travay. Nou gen bouch pou n manje, men nou pa ka jwenn manje. M panse peyi k ta vle ede nou, ki se ameriken, poutan se li k ap peze manje cho nan men nou. M panse si l te pou nou se pa konsa tout bagay sa yo t ap ye. Sa se atis pa w la, Ti Lelo. N ap chanje sa.